fwa, men malerezman nou pa t gen chans pou ke nou ta kapab tande konferansye ki pase deja yo. Paske lè pa egzanp w ap vin prezante yon konferans, lè w tande sa k pase deja yo, yo toujou trè enpòtan ou menm pou ke w kapab ranseye. Men maten an nou pral li yon vèsè, se nan Som 11, vèsè 3 ki di sa: Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? E nou pral li tou nan Efezyen, paske nou pa ka pale de fanmi san ke ou pa rantre nan liv sa a ki se liv Efezyen, ki pale kòman ke maryaj, fanmi an, li dwe prezante. Efezyen. Ok, n ap gade nan Efezyen chapit 5, Efezyen. Efezyen 5. Si ta gen yon moun ki gentan jwenn li avan mwen, ou ka li Efezyen 5 pou mwen. Efezyen 5. Ok, nou jwenn li. Efezyen 5. Nou yon ti jan manke ekleraj. Femmes, soyez soumises à vos maris comme le Seigneur, comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est le Sauveur. Bondye beni nou. Maten an nou ap pale de fondman. Fondman, pa egzanp, kèlkeswa konstriksyon ke w ap fè a, konstriksyon sa a, li dwe genyen yon fondman, yon fondasyon. E fondasyon sa a, li pa kapab fèt nenpòt kòman. Fòk fondasyon sa a, se yon fondasyon ki byen fèt, e si l pa byen fèt, ou p ap kapab mete nenpòt bagay sou li. Donk, pou w kapab mete yon chay sou li, li gen mwayen pou ke l kapab pran, pou l kapab pran chaj ke w ap mete sou li a. Pa egzanp, enjenyè yo, yo konn sa trè byen, gen de teren ke w ap konstwi, pandan w ap konstwi sou teren sa a, sa depan. Teren sa a, ou kapab genyen etid pou w fè sou teren an, etid sa a pou w kapab wè teren sa a, èske se yon teren marekajez, èske se yon teren ki genyen ladan l, ki gen wòch, èske teren sa a tou se yon teren ki gen karyann? Paske gen de teren ki gen wòch, men sa pa vle di l solid pou sa. Men gen de teren tou, teren karyann nan li menm li se yon teren ki solid. Men teren marekajez lan se yon teren tou ki pa ase fèm, ki gen dlo ladan l. Gen kèk kote yo konn oblije, avan yo mete fondasyon an, yo konn oblije fè yon fason mete de tiyo pou yo kapab rale dlo a anndan teren sa a pou ke teren an kapab vin fèm. E si yo pa fè sa, yo kapab fin fè konstriksyon an, epi lè yo gade yo wè konstriksyon an li plonje. Donk teren ki gen wòch la tou, gen de fason wòch la li dispoze, li kapab gen sa yo rele deboulman. Men teren ki genyen ladan l karyann nan, se yon teren ki solid, teren sa a, donk chak teren sa a yo, yo genyen yon tip de sòl ke w kapab fè sou li. Se menm jan pou lafanmi, lafanmi se yon antite ki dwe konstwi sou yon fondman ki reyèl. E fondman sa a, li kòmanse dirèkteman menm depi nan renmen. Fondman an li kòmanse. Paske si ou mal renmen, w ap mal marye. Fòk ou byen renmen pou w kapab byen marye. Paske gen de fi ou renmen, fi sa a, li pa kab mache avè w. Gen de gason tou, on fi renmen, gason sa a pa kapab mache avè l paske l pa kadre l. Depan de edikasyon ke l genyen an, de moun sa yo p ap kapab viv ansanm. Ap toujou gen sa yo rele toyi-goyi, y ap toujou genyen de boulvès. Donk, nou kapab konprann sa. Donk, e pou moun, pou pilòt yo k ap vwayaje dan lèzè, yo ta kapab di dè tibilans. Paske tibilans sa yo, lè yo dan lè lan, lè yo jwenn li, avyon an kapab, pandan avyon ap vole, epi avyon sa a, l ap vole byen wo, epi on ti moman, e li plonje. Li pa plonje pou l al kraze non, men tibilans ke l jwenn nan, olye l moute, se desann li desann. Donk tibilans sa yo, se sa k fè pilòt la tou, avan pilòt la li deplase avèk avyon avan l al vole, li genyen sa yo rele yon plan de vol pou yo ba li. Plan de vol sa a, se li menm ki pral pèmèt ke pilòt la konnen ki zòn ki gen tibilans, paske plan de vol la, e teknisyen k ap prepare plan de vol la pou pilòt la, yo genyen koneksyon avèk meteyo, paske meteyo an li menm, se li menm ki etidye tan an, etidye tanperati lan, etidye kòman tan an ye pou ke l ka eksplike pilòt la ki wout pou l pase, paske gen de zòn pilòt la ka pase, li ka jwenn avèk lafoud. Lafoud lan, sa vle di loraj. Paske gen de nyaj ke w wè anlè a, nyaj sa a, se yon gwo mas glas li ye, e li genyen ladan l, li genyen loraj ladan li, sa yo rele lafoud lan, ou konn wè, ou konn rete, epi w gade, ou tande yon gwo bwi fèt, epi w gade, ou wè dife, epi lè w gade, epi se yon loraj ki tonbe, andeyò sitou, yo konn tonbe sou pyebwa. E gen kèk kote yo konn tonbe sou wòch, e lè yo tonbe sou wòch lan, ou menm ki pa konnen w ap di gen lè se yon traktè yo pase ladan l tèlman li brase, li brase tè a. Paske se yon kouran, foud sa a, se yon kouran pozitif k ap chèche yon negatif. Pandan ke l ap chèche negatif lan, donk kote l tonbe a, l ap fè anpil dega. E se menm jan nan konstriksyon kay yo, gen de kay yo konstwi, yo mete sa yo rele sou li paratonè. E paratonè sa a, se li menm, si pa egzanp gon loraj ki tonbe, donk sa vle di gon fil ki sòti depi anlè ki desann nan tè a, ki pèmèt ke li jwenn trajektwa ke l ap chèche a pou l desann nan tè a, pou l pa fè dega kote pou l ye a. E se menm jan pou lafanmi, si pa egzanp fanmi an, li mal kòmanse, l ap toujou mal fini. Pa egzanp, e nou wè dega k ap fèt nan peyi a kounye a anpil kote, se timoun wi k ap fè yo, se pa granmoun k ap fè yo. Se timoun, e de timoun menm w ap gade, paske mwen menm mwen wè yo tou, ou konprann, mwen rankontre avè yo tou. Donk gen de zam ke yo pote, yo pa menm, zam nan tèlman lou, yo pa menm ka pote l paske yo pa gen ase fizik. Men poutan, yo kapab fè anpil dega. E se sa sosyete ke nou genyen an, ki kote l sòti? L sòti nan lafami. Pa egzanp, lafami, gen sa yo rele lafami nikleyè, lafami nikleyè, lafami elaji. Gen plizyè tip de fami, men lafami nikleyè li menm se yon, li pran manman, papa, sa a li konstitye lafami nikleyè. Men pou lafami elaji an, li menm, li pran kouzen, kouzin, granmè, ou konprann tout lòt ke nou konnen yo ki konstwi l, sa se lafami elaji. Men lafami nikleyè lan, se manman, papa, pitit. Pa egzanp, mwen menm, m gen fanmi pa mwen, li gen 4 moun ladan l, m gen yon fi, yon gason, plis mwen menm a madanm mwen, donk sa se yon fanmi nikleyè. Men apre sa, tout lòt kouzen, kouzin, tout lòt moun ki vini yo, yo konstitye la fanmi elaji. Donk, pou sa, fanmi nikleyè yo, se yo menm ki toujou ansanm. Pa egzanp, mwen menm avèk madanm mwen, pitit mwen, se nou menm ki toujou ansanm. Pa egzanp, e kisa pou fanmi sa a li kapab byen chita? Fòk manman avèk papa yo pa divize. Si manman a papa a divize, timoun yo tou y ap divize. Si manman a papa a, lè yo te nan rankont yo, depi menm premye rankont yo te fè a, rankont sa a li te mal fèt, timoun yo tou, ou konprann, konsekans lan pral tonbe sou yo. Donk, pou konsekans sa a pa tonbe sou yo, ou menm ki se yon jèn pa egzanp ki pral marye oubyen ki anvi marye, fòk ou konnen depi premye jou ke w rankontre avèk demwazèl la oubyen jèn jan an, se kòmsi m ta kapab di w fanmi w li kòmanse la. Lè w kòmanse pale avè l li vin dakò avèk ou, fanmi w lan li kòmanse la. Si pa egzanp, lè nou te rankontre, ou gade w wè demwazèl sa a, tout pale w ap pale avè l, li rete tèt atè, tèt anba, li pa ka leve tèt pou l gade w, mwen menm, antanke jèn jan, m pa prè pou m ta marye avèk jèn fi sa a. Poukisa k fè m pa prè pou m marye avèk li? Paske li montre m gon bagay ke l ap kache. Gon bagay ke l ap kache. Paske gen de bagay se nan maryaj li pral devwale. Donk, pandan ke l ap kache bagay sa, paske lè fi a, bon, nou ka wè m pale de fi anpil, men se pa sèlman fi an non, paske ou jwenn mètdam lè de kote. Donk, ou jwenn gason mètdam, ou jwenn fi mètdam. Donk, gason ki prezante devan w lan, se pa li menm ke w pral genyen demen. Fi ki prezante devan w lan, se pa li menm ou pral genyen demen. Piske se pa li menm ou pral genyen demen, donk fòk ou konnen ki tip de moun sa a, premyèman nan ki fanmi l sòti. Si l sot nan yon fanmi ki divize, ou menm, fanmi pa w ke w pral genyen an tou li pral divize, paske, donk, sa ke l te jwenn nan se li l pral pataje. Si pa egzanp li te jwenn manman l avèk papa l yo nan kay la, ou konprann se gwo pawòl, ou konprann gwo pawòl amè, oudimwens tou kout pwen ap voye nan kay la, yo menm tou yo pral fè menm travay la tou. Paske se sa yo jwenn, paske se yon tip dedikasyon ke l ye. Donk, timoun, mari a li menm avèk madanm nan, kisa Bondye mande pou fi a fè? Li di se pou fi a li soumèt avèk mari l. Li mande l pou l soumèt avèk mari l. Men li mande mari a li menm pou l renmen madanm li. Men, moun k ap soumèt la avèk moun k ap renmen an, kiyès ki soufri plis? Se pa vrè. Se pa vrè non, e pa li k soufri plis non. Moun k ap renmen an, se li k soufri plis. Paske renmen an, li gen soufrans ladan l. Pa egzanp, ou wè m ap di yon bagay, yon moun ka parèt la, li di m bese tèt mwen, m bese tèt mwen. Li di m bese tèt mwen, m bese tèt mwen. Li di m sispann pale, m sispann pale. Men ou wè moun k ap renmen an li menm, se yon travay pèmanan ke l ye. Se yon travay ki pa gen limit. Pa egzanp, an nou pran egzanp, èske Jezikri janm sispann renmen nou kantite bagay nou fè l? Nou peche chak jou. Chak jou nou peche. Nou pa janm sispann peche. Lè m di w sa nou pa janm sispann peche a, peche pa m se pa peche frè lan ki bò kote m nan. Peche frè lan se pa peche pa m. Sa vle di nou tout nou gen peche pa nou ke nou fè. Gen peche nou fè nou pa konnen, men gen peche nou fè nou konnen. Men, Kris toujou renmen nou malgre nou peche. Malgre nou peche, lè nou pran kantik sa a ki se 125, li di, malgre nou fèb, nou pa bon ditou, men ou toujou renmen nou. Ou toujou renmen nou. Tout kado nou ofri ba ou, ou pa janm refize yo. Ou pa janm refize yo. Lè n ap gade, ni mwen menm, ni ou menm, lè n ap gade kisa nou fè Bondye, Bondye ta dwe sispann renmen nou.